Jodi a m gen kou matematik. Gen elèv mwen yo, m te bay etidye tab. Konbyen elèv m te gen ankò jodi a? Genyen 5 elèv. Nan 5 lan, m genyen 4 yo te voye yo tounen. Nan 4 yo te voye tounen an, m genyen youn k ap vini. Youn k ap vini an, m ap pran priyè nan men l jodi a. E sou fyèl li m ap mache jodi a. Ou menm, depi l parèt la, se tab mwen. M pa bezwen konn anyen, tab mwen menm m bezwen. Mèt la! Oh! Sa gen la, elèv mwen? Kòman nèg ye la, mèt la? Mwen anfòm, wi. Sa gen la? Kòman w prepare egzamen yo la, mèt la? W prepare egzamen an? N ap prepare egzamen yo, n ap prepare egzamen yo. Yo gentan la deja, ou konn jan bagay yo ye, depi w parèt la, e tou chita nou pral. Ebyen mèt la, m byen etidye, m byen etidye, paske ou konnen yo te voye, yo te voye lòt elèv yo tounen, mwen m byen etidye, m panse mwen m k ap vin konpoze jodi a sèlman. M byen etidye, e m konnen m ap byen konpoze. Poukisa w voye yo nan fèy la la? M ap byen konpoze mèt la, tande. Mwen vye kisa m bay pou gentan pou pran bwi. Mèt la ou konnen, ou konnen bagay yo, fò kontwole yo byen. Ou konprann, fò kontwole bagay yo byen mèt la, paske e mwen menm yo wè m nan la, e tout sa mwen nan tèt mwen la, donk ou ka annik pran bagay la, kò ou kase tèt mwen lè w gade wè tab yo ladann mèt la. Men si tab ou nan tèt ou a ta pwoblèm la nan tèt ou. Mwen vle di mwen. E ni pwoblèm la nan tèt ou tou. Mwen menm la mèt la, m gentan prè, m gentan prè la pou tab yo paske ou mèt poze m kesyon nan nenpòt la. Men nou pral frape. Wi. Ebyen n ap kòmanse frape. E sa k fè w wè m p ap gade. Ou konprann sa k fè w wè m p ap gade mèt la. M ta kite w gade tou. Sa k fè w wè m p ap gade. M ta kite w gade. Inn fwa en. Inn fwa en mèt la. Inn fwa en, 11 mèt la. Inn fwa en, 11. Inn fwa en, 11. Ou te etidye vre? Inn fwa en, 11 mèt la. Sa fè m te di w m pran tout tan m, tout tan m pou m etidye mèt la. Inn fwa en, 11. Mwen pa di mwen janm konnen w se yon elèv, ou poko manti nan sa. Wi, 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 mèt la. Inn fwa en, 11. Wi, inn fwa en, 11 mèt la. De fwa de. Sa pi fasil tou mèt la. De fwa de 22 mèt la. De fwa de 22 mèt la, de fwa de 22. Paske lè w pase, m janm kontwole lè m rive lakay la, lè w fin ban m leson an, ou fin di m al etidye tab la, mèt la, lè m rive lakay la, epi m pran tab la m al etidye, m al chita anba yon ti pye mango, lè m gade m di lè w pran yon de, yon lòt de ankò, lè w kole l ansanm, li ba w 22 mèt la. Paske ou te ri byen. Ou te ri byen mèt la. Ay. Twa fwa uit. Gade, mèt la. Epi, w a di wè, epi, kesyon w wè, m santi w pral poze m yo, yo menm m etidye pi byen mèt la. Twa fwa uit, ou di pa sa, ou di mèt la, twa fwa uit. Twa fwa uit, poko menm Twa fwa uit, twa fwa uit, 888 mèt la. Paske lè w pran twa uit, ou mete l ansanm, li ba w 888 mèt la. Epi mèt la, epi sa fè, sa fè. Ay! Bagay yo bon anpil wi la, sa, pitit mwen. Elèv la, li bon anpil wi. Epi mèt la. Ou konn fòm nou byen, ou konn lòt kesyon m pral poze w, se sa fè bon bagay man. Epi, sa k fè m reponn kesyon pi vit konsa mèt la, paske m konnen depi, paske m konnen depi m poko, depi m pran bagay, menm lè m poko bwè, depi m pran bagay, depi m wè m bwè, M kontan pou m toujou reponn kesyon yo pi vit paske m gentan konnen bwè mèt la, ou konprann? Paske, mèt la, ou pa bezwen di m anyen mèt la, ou pa bezwen di m ou pa bon mwen paske ou konnen depi w ap bwè, fò ou konnen depi pwofesè ap bwè, mèt la ap bwè, fò l bay elèv la mèt la. Paske kè m kontan la, wè kè m kontan pou m reponn kesyon yo mèt la. Fò m ta poze kesyon an anvan. Non, non mèt la, si w pa poze m kesyon an kounye a, wè, la, memwa m gentan ale. Memwa m gentan ale a, tout ou pa ban m ti tak bagay pou mwen la mèt la, m pap ka reponn kesyon an non. E mèt la. M ap ba w ti tak. Ay. Mèt la, m ap ba w ti tak. Avèk kowonaviris la, moun pa wè a moun. Gade, gade. M pral reponn kesyon vrè. Epi, mèt la te byen. Ay. E, mèt la. Mèt la. Anben, goute l mwen, mèt la, goute l mwen, goute l mwen, paske fò goute l mèt la, paske gen konnen de moun ap bwè, fò goute l anvan. Mwen di, m ta bwè, ti bagay sa pa bon, bagay sa si pa bon, m pa t ap janm mete nan vant mwen non. Fò goute. Ay, bon vre. Mèt la, li bon, li bon, sa pase, m sot goute l la, mèt la, li bon vre. Sa w di bagay yo? Non, i bon vre mèt la, i bon, i bon. I bon, i bon mèt la men. La men mèt la, men genlè pa gen ankò mèt la. Gen, men m pa ka ba ou ankò paske lekòl ou vini kounya pou ban mwen al mete m nan kanta an paran, m pa nan bagay sa non mwen. Èske mèt la kounya, mwen poze kesyon mèt la paske m santi m ka reponn kounya. Kounya ou ka reponn, mwen poze ou pi gwo kesyon kounya. Mwen poze kesyon mèt. Paske depi e kesyon tab la li ye donk la mèt la, paske m pa di w pou poze m lòt kesyon non mèt la. Ou konprann? Tab. Tab. Kesyon sa gwo anpil, m pako ka reponn li non mwen. M te etidye, m te etidye mèt la. Lè m di m etidye, m etidye anpil. M fè tèl, m fè nwit la, tout jounen m ap etidye. Non, mwen se yon elèv ki etidye pase mwen, mwen lekòl pou aprann, mwen ka reponn egzamen, w ap pase, w ap fè mwen nwit. M ap aprann. E kesyon m ap tann la mèt la? Men m ap ba w li. Bon, genlè pi prese pase m, mwen k ap prese, m ap poze kesyon, pi prese pase m. M santi memwa m fidèl kounya. Wi, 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 bagay la memwa m fidèl. M santi memwa m fidèl. 3 fwa 9. 3 fwa 9, 3 fwa 9. 3 fwa 9, 3 fwa 9, mèt la. 3 fwa 9, 3 fwa 9, mèt la. 3 fwa 9. 3 fwa 9. 3 fwa 9. 3 fwa 9. Mèt la, lè w fin boutèy bwason, m a di 3 fwa 9, tande mèt la.